Bienvenue sur la chaîne HVC TV, j'espère que tu vas bien. Jodi a nou pral pale w de yonn nan token ke nou te bay nan konsè de pepit la, ki se yon aktivite ke nou te fè dimanch 7 janvye 2024 la, kote nou t ap prezante plizyè pwojè ki gen gran chans pou yo eksploze nan bull run 2025 la, pa rapò a yon seri de kritè byen espesifik ke nou chwazi. Donk, yonn nan token ke nou te bay, a 3 jou sèlman de konsè pepit la, gentan gen anpil mouvman k ap fèt ladan. Token nan rele ZKFair, donk senbòl li oubyen sig li, jan nou ta ka di la, se ZKF. E etan done ke se yon token ki te fenk soti, donk se nòmal pou market cap li lou. Donk jiskaprezan market cap li low, malgre li kòmanse gen anpil aktivite k ap fèt sou li, donk ou kapab achte l sou EasySwap de ZK5, epi se ZKFair Chain ou kapab twouve l. Epi li sou yon pakèt exchange santralize tankou Bybit, Bitget, MEXC. Pa bliye, ZKFair se yon layer tou ki konstwi sou teknoloji Zero Knowledge de Polygon. Atik la. Donk, se yon pwojè ki pwomèt bokou nan blockchain yo a e fees la ensiyifyan. La nou sou CoinGecko, si n ap gade byen, la men token nan, se ZKFair, e ZKFair. Donk, senbòl li se ZKF. Donk, si n ap gade la, li deja 1 santim. Li ap mache seryezman la. Ann al gade jou l te liste sou CoinGecko pa rapò a jodi a, ki pwogrè nèg yo gentan fè. Pa egzanp la, li te liste le 9 janvye sou CoinGecko. Li te a yon pri 0.009. Pa bliye, anvan l liste sou CoinGecko, li te deja soti depi le 4 janvye, li te sou Bitget. Lè sa a, menm jou a, moun ki, paske se yon token 100% fair launch li ye, sa vle di se tout kominote a yo te bay token nan nan airdrop, pa gen team ki posede token nan, pa gen big wallet nan token nan, donk yon token konsa, depi mache a desann, li kapab desann, men depi mache a monte, l ap tou monte tou, paske pa gen team ki posede jeton an, pa gen big wallet, pa gen balèn ki pral dump jeton an sou kominote a. Donk, se sa k ap fèt la, nou wè, li gentan ap monte la, la, l ap monte la. Donk, si yon moun ta achte l lè l te desann la a, ok, yon moun ta achte l la, donk, ou an pwofi la, ou an pwofi la. De tout fason, jan koub la ye a la, se monte l ap monte. Ann gade pi ba pou nou wè kote ou kapab jwenn li. Ann gade All Time High lan dabò. Donk, si n ap gade la, n ap wè ke pi ba nivo li te rive, se 0.008. Donk, m kwè se la m te pran kèlke jeton. Donk, epi, li te gentan rive 2 santim. Donk, de tout fason, se yon pwojè k ap fè chimen. Selon teknoloji ke yo branche sou li a, ki se Zero Knowledge de Polygon Matic. Ou kapab jwenn token nan achte sou Bybit, sou Bitget, sou Gate.io, sou KuCoin e sou Bitmart. Donk, li sou prèske anpil exchange la. Donk, anpil mouvman, anpil likidite ap rantre sou pwojè sa. Donk, se yon pwojè nou sipoze gade presyezman e ke ou ka toujou trade li, men e ke se yon pwojè ki gen anpil avni. Dayè, se sa k fè nou mete l nan konsèy de pepit la. Donk, ann al gade ansanm sou sit pwojè a pou nou wè kisa yo pwomèt. Donk, yo gon staking la, ou kapab vini pou stake pwojè a, donk pou stake jeton yo, y ap ba w USDC. Donk, pa la se ekosistèm pa w a, ou kapab vini sou sit la, n ap mete lyen an an deskripsyon anba videyo a pou w kapab vini pou al gade kisa yo pote nan djakout yo. Yo gen bridge kote ke ou kapab vini, ou kapab travèse de yon rezo a yon lòt rezo. Epi la se kote yo te reyalize airdrop la. Men sa ki pi enpòtan se ke lè nou rive nan more la, n ap gade la ou kapab ale sou Explorer a kote ou pral wè kote blòk yo, lè moun fè tranzaksyon yo, kote tout blòk yo anrejistre, tout tranzaksyon yo anrejistre. Donk la ou kapab al gade dokiman yo, al gade white paper a, roadmap, tokenomic, tout bagay sa yo. Men sa ki pi enpòtan se yo se fè enskripsyon. Lè yo di w fè enskripsyon, se ke yo menm moun kapab vini, yo mint token yo, e kominote a kapab vini, yo mint token yo. Donk, pa gen kesyon de launchpad k ap pral genyen anndan ZKFair. Se mwen menm, ou menm ki nan kominote a k ap vini, nou mint token yo, epi token yo vin pran valè. Donk, se kominote yo k ap toujou posede token yo. KFI, donk ZKFair enskripsyon. Donk, sa vle di, anpil moun nan kominote a pral vini la pou yo vin mint token yo. Donk, pa gon kesyon de yon team k pral di, men n ap fè yon launchpad kote ke tout moun ap vin achte token nan yon pri apre, non. Se ou menm k ap vini, ou branche, ou konekte wallet ou, epi ou mint token ou, epi lè token yo pran valè, sa vle di se kominote a ki pral posede jeton sa yo. Epi y ap gon marketplace, kote ke nan marketplace sa, depi ou fin mint token nan, epi token nan, w ap mete token nan sou marketplace la, kote pou lòt moun ka vin achte token. Tankou yo fè sou rezo BTC a, BRC20, la sou rezo ZKF la, ou pral gen FRC20. Donk, ou pral gen FRC20, sa vle di yo menm, yo gen yon frè enskripsyon kote ke ou pral ka mint token, epi token sa yo, yo pral rele yo FRC20. Donk, tankou Ordinal ki sou rezo BRC20 an, tout token yo se BRC20 yo ye. Donk, se sa. Donk, se yon pwojè ki pwomèt anpil, pa le fèt ke se fair launch, sa vle di se kominote a k ap vini yo mint token yo, pa gen kesyon de team ki pral enpoze yon launchpad kote ke ou pral achte token epi apre team nan gen yon gran pousantaj li kapab dump pwojè a sou ou, non, se kominote a, se 100% kominote a ki pral genyen token yo nan men yo. Donk, rezime, bilan konsè dè pepit la kòmanse fè chimen l. Donk, yonn nan pepit yo kòmanse ap fè wout li. Donk, nou p ap rete la. A chak fwa gen yon token ki ap fè chimen l, n ap vini pou nou ba w bilan konsè dè pepit la. Se tout enfòmasyon sa yo ke nou te pote pou ou. Pa bliye like videyo a, abòne e pataje. Kite yon kòmantè si posib. Epi a trè byento pou yon lòt videyo. Pa ezite kontakte nou. Lyen Patreon nou an deskripsyon anba videyo a. Si w ta renmen antre an kontak avèk nou, w ap jwenn email Ayiverse an deskripsyon anba videyo a. E si w ta renmen pran coaching ansanm avèk yon pèsonèl nan Ayiverse, w ap jwenn lyen Ayiverse Coaching an deskripsyon anba videyo a. E sa ki pi fasil, ou kapab kite yon kòmantè epi kite email ou, nou menm n ap kontakte ou. Pa ezite abòne, like e pataje videyo a, nou t ap trè byen kontan.